W ap tèks, ou ekri yon tèks, ou voye l ale, ou wè l gen erè, w ale ou modifye l, ou edit li, apre sa w revoye l ankò, masisi. Klè, sa e klè. De 6 kole. Antanke gason, ou pa ka asime erè w? Antanke gason, ou pa ka asime erè w? Non, ou ekri yon tèks, apre sa ou wè l gen erè, ou modifye l, ou voye l ale, masisi. Ou konnen gwo bagay w ap di la? Yon patnè ki vin lakay la avanyè, li mande m pou li itilize bathroom nan. M di misye pa gen pwoblèm. Misye tèks mwen pandan nan bathroom nan, li di m konsa, I'm ok. Men I'm ansanm avèk ok a kole. Yo kole, hein. Li modifye l, li edit li. Oh, oh, sa son bagay. Sa gentan yon sin. Kounye a lè m sot deyò a m al tcheke pou m wè si misye ok vre. M pa wè misye. Oh, kote l fè? Men bathroom pa ka flush. Oh, sa fè sa? Gwo bout k nan twalèt la. Oh, Kote l pase? Kòman w imen? Nan ki tou? Kot bagay sa soti? Nan kò. Kote l pase? Nan ki tou? Kòman l fè pase? Nan ki tou? Kote l pase? Jamè de la vi. Kote, sa se son kesyon. Misye modifye tèks la, li use bathroom nan, bathroom nan pa ka flush. Sa k fè bathroom nan pa ka flush? Son gwo dezòd misye bay. Men kesyon se ki kote l pase? Non tou modifye. Èske w konprann? Non mesye n ap kite sa la paske blogè yo ap koupe sa. Voye yon mesaj bay zanmi w lan. Non monchè, m p ap modifye l. Oh! Ti gason! Depi nou piti yo di nou, nou son pèp nwa. Gade sa. Mawon. Epi e sèl lè nou sove, yo di nou, nou mawon. Makandal nèg mawon. Yo kache istwa. Oh, jan w lage l la. Makandal nèg mawon. Yo kache istwa. Blogè yo pral pran sa. Y ap koupe pati sa. Makandal nèg mawon. Nou se mawon. Nou mawon. Nou mawon. Sa vle di yo vle fè nou konprann nou tout mawon. Nou pati men nou la, nou sove. Nou pa mawon. Jan w lage l la bon.